Bonswa, bonswa avèk chak grenn moun ki toujou gade videyo m yo epi ki pataje yo. Gen ki poze m kesyon tou, gen ki ban m dè sijesyon, gen lòt ki di poutèt kisa e korije m korije, mwen pa vini avèk pwòp sijè pa m. Byento m ap vin avèk sijè pa m, men tèlman gen anpil bagay pou nou korije, e sa t fè nou mal pou nou vini avèk pwòp sijè pa nou. Aswè a mwen vle pale de yon sijè ki se movèz lapidasyon. Lè nou wè lapidasyon, gen yon vèb ki se lapide. Lapide, nou wè jije, kritike, akize e menm sansire. Lè w ap lapide yon moun, ou kritike l, ou jije l, ou akize l e ou sansire l. Lapidasyon, èske l bon? Non. Gen lapidasyon ki bon, men trè souvan lapidasyon pa janm bon paske jijman yo toujou de fason negativ. Lontan, lè yon kretyen gen yon pwoblèm, lè yon kretyen an difikilte, lè yon kretyen ap travèse yon sitiyasyon difisil, lòt kretyen yo konn lamante, gen konn jene, gen konn priye, gen lòt ki kriye. Pwoblèm pa youn te pwoblèm pa yon lòt. Men de nos jours, lè yon kretyen tonbe nan yon sitiyasyon, lòt kretyen yo plis manifeste, yo plis jwaye ke yo pataje pèn nan. Nou santi sansiblite kretyèn nan vin sanse disparèt nan sosyete ayisyèn nan. Lè yon pitit pastè nan yon pwoblèm, tout legliz konn an dèy. Lè yon pitit pastè konn nan yon sitiyasyon, tout legliz la konn santi li toumante. Genyen konn menm anvi pa vin legliz ankò paske bagay la fè yo mal. Men de nos jours nou wè yo kanpe sou plas piblik, yo nan mache, yo nan kamyonèt, yo manifeste, yo kontan, yo jwaye, se kòmsi yo te wè sa pou pastè a, se bon pou pastè. Nou santi respè lidèchip la li vin sanse fini. Nan semèn sa la, nou wè anpil moun kontan, anpil moun manifeste, paske gen yon pitit pastè ki tonbe nan yon pwoblèm, gen yon pitit pastè ki tonbe nan yon sitiyasyon dezonèt. Genyen ki kritike pastè a, sa ta byen etonan wè pwòp lidè levanjil monte chè, moute mikwo epi y ap kalonnen pastè a, ki pa bon ditou ditou. Sa tè mwen di movèz lapidasyon, anvan w lapide yon sèvitè de Dye, lefè ke pitit li tonbe nan yon sitiyasyon ki pa bon, li t ap enpòtan pou gade Ezekyèl chapitre 18, le vèsè 20. Li di, Le fils ne portera pas l'iniquité du père, et le père ne portera pas l'iniquité du fils. Pwoblèm pitit la, li pa pwoblèm papa a. Pitit la gen sitiyasyon pa l, papa a gen sitiyasyon pa l. Chak moun gen ap jere sitiyasyon pa yo, ou pa kapab kondane yon pastè lefè ke pitit li tonbe nan yon dezòd. Nou konnen pwoblèm nan ap afekte legliz la. Pwoblèm nan ap fè kèk moun kriye legliz la. Moun ki renmen pastè a, sa ap toumante yo. Men nou pa ka bay chay pitit la, nou pa ka pran chay pitit la yon jou, yon jan nou sèvi avèk chay pitit la, nou sèvi avèk pwoblèm pitit la, dezòd pitit la, pou nou diminye ministè pastè a k ap fè efò depi dèzane. Sa nou korije l, nou pa dakò avèk sa. Nou korije l paske Galat 6, le vèsè 5, li di chacun portera son propre fardeau. Si l di chacun portera son propre fardeau, nou pa genyen pou n kilpabilize pastè a, kondane pastè a, jije pastè a, sansire pastè a, lefè ke pitit li tonbe nan yon dezòd. E m vle fè diferans pou nou tou, pandan m ap di nou piga nou kondane pastè a, jije pastè a, Labib fè diferans ant anfan minè e anfan majè. Tèks m sot pataje a, ki se Ezekyèl 18 vèsè 20, li gen rapò avèk anfan majè. Men anfan minè a, nou gade byen nou wè nan 1 Timote, chapit 3, 4, 5, kote papa a, li genyen pou devwa pou l byen elve pitit la. Li gen pou devwa pou l byen mennen fwaye a. Sa se pou anfan minè. Anfan majè a, tout moun gen responsablite pa yo. Lè nou pran Pwovèb 22, le vèsè 6, li di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne détournera pas. Gen de paran, pitit yo tonbe nan de sitiyasyon, se lachte yo nan anfans timoun nan. N ap pale klè. Si w te lach nan anfans timoun nan, yo vin ap lapide w nan Ezekyèl, yo byen lapide w. Paske se sa w te seme nan anfans lan ke w ap peye kounye a nan majè timoun nan vin majè a. Gen de paran ki tèlman toleran, ki tèlman apresye pitit li, li vin apresye l plis ke Bondye. Timoun nan tou vin pèdi dòd moral, li pèdi dòd espirityèl. Lè nou pran Pwovèb 22, vèsè 6, li pale de dòd moral, nou wè dòd espirityèl. Timoun nan dwe gen yon moralite. Ou kite timoun nan fè tout sa l vle nan anfans li. Si yo vin ap lapide w kounye a nan adilt li, yo byen lapide w. Lè w mal lapide pastè a, se lè l te fè travay li kòm pè de fami, li te pran responsabilite l nan anfans timoun nan. Li te toujou kanpe fèm. Li te di fòk ou gen yon liy pou swiv. Ou dwe gen konpòtman kretyen. Ou dwe gen konduit kretyen. Ou dwe gen stil kretyen. Nou wè pastè a t ap milite pou pitit li viv dans la chrétienté. Lè sa a la, lè pastè a t ap milite nan anfans timoun nan, ou pa ka kondane l nan betiz timoun nan fè pandan ke timoun nan vin gran. Byen pran sans sa m di a, ou pa ka kondane l. Paske timoun nan gen fado pa l, papa a gen fado pa l. Lè ou merite kondane l, se lè l pa t fè travay li kòm pè de fami nan anfans timoun nan. Mwen pwofite okazyon pou m di sa, e pa sèlman avèk pastè, a kèlkeswa pè de fami, a kèlkeswa mè de fami, depi w pa pran responsabilite w nan anfans timoun nan, ou gen pou w wont nan jenès li. W ap wont nan jenès li. W ap kriye nan jenès li. W ap regrete nan jenès li. Paske w te lach nan anfans lan. Depi w pa jere anfans lan, ou p ap kapab jere adilt timoun nan. Paske pa bliye gen libète ki diferan de libètinaj. Libète se youn, libètinaj se yon lòt. Yon timoun ki nan 17, 18, 19, 20 an, gen yon sètèn libète ou kapab ba li, pase li majè. Men libète a dwe kontwole. Libète a dwe gen limit. Libète a dwe gen yon direksyon, li dwe gen yon distans. Kan timoun nan di w l ap vini a 6 è, li pa vini a 6 è, li vini a 8 è, li pran 2 zèdtan de pli, li ale pi lwen ke kote l te di w la, depi w pa di l anyen ditou, lòt semèn l ap vini a 11 è minwi. Ou pa di l anyen ditou, l ap tou dòmi deyò nan twazyèm semèn nan. Lefètke w te konnen l ap vini a 6 è, li vini a 8 è, fò w di l, piga l janm fè w bagay konsa ankò. Fò w pran otorite w. Depi w pa pran otorite w, l ap pèdi kad libète a, l ap tonbe nan libètinaj. E lè li vin tonbe nan libètinaj kounyela, w ap regrete. Ministè w ap kraze. Tout moun afè yo pi mal pral pale nan afè pa w, paske gon travay ou pa t fè nan anfans timoun nan. M salye nou, m salye nou tout k ap gade videyo sa. E m pwofite okazyon pou m di nou, anvan nou lapide yon moun, chache ankete pou nou wè èske l merite lapidasyon an. Ankete pou nou konnen ki travay li te fè, ki travay li pa t fè. Si l te fè travay li byen, nou pa gen dwa pou n lapide l. Paske se te yon pè responsab. Se te yon pè ki te krent Bondye. Se yon pè ki te elve fanmi an, ki te mennen fanmi an nan bòn direksyon. Se timoun nan ki deraye, se Satan k kondwi l e Satan k ap fini avè l. paske l pa t suiv vwa ke w t ap suiv li a. Men si w te twò renmen l, ou t ap pwoteje l, ou t ap gade l, ou t ap gide l, jounen jodi a, si w kriye, ou byen kriye, paske mon frè, vous étiez trop tolérant. Ou vin yon lach paske w pèdi kapasite w kòm paran. M swete nou tout pase yon bòn sware. Bondye beni nou.